Ou menm ki wè nwa, ou wè tout bagay parèt devan w tou nwa, m pral fè w fè yon bagay. Pow! Nou lage! Ale lakay vwazen an, jan w tande a, enhen, lakay vwazen an. Ale anba kabann lan, anba kabann nan, m di w m pa di sou tab la. Fè li ba w yon grenn bètrav. Pran bètrav la, retire po a. Apre, fann li an divès ti moso. Apre, w ap bezwen yon ti bagay. Kisa l ye? M toujou di ti paske Ayisyen nou yo konn ba yo deja. W ap bezwen yon ti avwàn. Si w pa vle di avwàn, ou ka di avwanayita. Epi konplete li avèk kèk grenn frèz. Pran 3 engredyan sa yo, jan w tande a. Mete li nan yon blenndè. Lè w ap fè bri, pa kite vwazen an tande lè w ap fè bri. Wi, jan w tande a. Apre, pran tout engredyan sa yo, depoze yo nan yon blenndè. Si w pa gen blenndè, sa w ap fè? Ou pa konn sa pou w fè deja? Ale lakay vwazen an, prete l pa remèt li. Pow! Kanpe la. Konplete l kounye a avèk yon tas dlo. Ou ka mete mwens, ou ka mete plis, sa depan de kantite w ap fè a. Men kote k pi bon an timoun, lè ou konplete li avèk siwo myèl. Yo rele li honey, jan w tande a. Konplete li epi blende l. Pa itilize sik blan osnon sik krèm. Pow! Sa se nòt li ye. Avan ou konsome li, tanpri souple, eseye konsilte avèk doktè ou pou sizanka ou soufri kèk lòt maladi. Bwè li yon tas pa semèn. Pa konsome li anpil souple, li twò efikas. On tas pa semèn, w a ban m nouvèl.